Bonswa, silvouplè, Dimitri pa la? Bonswa cheri, Dimitri pa la non. Ou te bezwen l? Wi, m te bezwen l. Ah, an pasan, m te byen bezwen yon moun al achte yon bagay pou mwen la wi. W ap gentan al devan la, ou pral achte yon lèt pou mwen, epi lè w tounen, w ap wè Dimitri. M ap di Dimitri ou la pou l ka tann ou lè w tounen. Wi. Mèsi. Ok. Dakò, m ap tann ou. Ok. Paske la, nan tan sa n ap viv la pa gen seryozite ladan l non. Non, nou pa ka serye non. Ah kazèk, m t al nan jaden an, ti Jak ki pa pale. Kilè w di m sa? Sa m gen pou m avèk tout ti Jak ou a? Ti Jak t al nan jaden sa m ba ti Jak avèk tout ou menm? Kòman sa? Sa vle di la, ou panse kòb m te bay moun nan fè travay la, se nan pòch mwen sa ap soti? Mwen fè nan leta pou yo bay, leta, nan bouda leta sa ye frè m. M pa konnen swadizan, ti Jak pa ale sa se nan bouda ti Jak, paske mwen menm Se la m la pou m rann kominote a yon sèvis. Si nou pa chwazi mete avè m pou n kolabore, sa m ba nou ri mwen. Lè ti Jak pa la, se sa gade m. Dayè mwen menm sa m ap fè, se kòb m ap touche. Chak mwa fò chèk mwen vin jwenn mwen. E si m touche kay la, m pa fè anyen, chèk mwen vin jwenn mwen jan sa dwe a. W ap di m ti Jak pa t al nan jaden. Jaden pou mwen, m t ap benyen pou nou menm. Fè m ap fè l la, se yon bagay m responsab pou nou wi. Sa vle di jan yon pakèt moun ap prèske mouri fen. Moun grangou sa yo, vè nan vant yo sa yo. Se ede m t ap ede nou fè l wi. Kounye a si m ap, si m ba nou kòb pou n al fè yon travay, nou pa fè l. Sa se nou menm ki pou nou ap bon yo mwen. Monchè pa pale bagay sa avè m tande menn. E si w ranse la, m ap fè m charite w al mete w andan. Afè ti jan w pa pale m de bagay sa. Bagay se kòb mwen m vin jere bò isi a. Afè, ou wè sa fè lontan m bay moun zòn sa vag. M kraze vre men a vle di, frè m ba nou pral pran tan. Si w pa konn bout baz, depaske w devan m non. E m ap raple w sa, grès kochon k ap tout kochon tande. M ap vin di m ti Jak pa t al jaden, sa m bay ti Jak regle mwen. Ok kazèk. E pa yon nèg pou egare. Ou pa, m ba w kòb ou al nan jaden, ou pa al nan jaden sa se nan bouda w li rete. Se depi maten madanm nan pati. Li pati, li poko janm retounen. Pase pou lekòl timoun yo la, jodi samdi an la, lendi al lekòl. Men, timoun yo tèlman pa renmen gou tou de tout fason. Timoun yo pa vle al lekòl, se sou chawa pete yo kanpe kounya. Tout jounen ou tande son pwogram, abiye, fè fasyal. Ah! Pa konprann jenès la menm non kounya. Kounya la, ki gou ki gen la pou m ap al yon kote, m pral fè moun ranse avè m, pran desepsyon nan men moun pou voye timoun lekòl. Nenpòt marenn yo vle vini, yo pale jan yo vle ak granmoun. M pa konprann. Franchman, m pa konn kòman timoun yo ap leve kounya. Madanm nan sòti depi yè li menm. Se si e sèten l ka achte bagay pou timoun yo, men de tout fason, mwen, timoun yo m p ap ba yo fè anyen pou mwen. Kounye a, manje pou tout moun manje, manje kwit lakay la y ap manje. M p ap fè anyen pou timoun sa yo ankò. E toujou, dènyèman la m al prete, se kòb m al prete. Timoun nan jwenn mwayen l double klas la ankò. Double klas. Epi, pwovèb la di, bourik fè pitit se pou do l poze. M pa janm ka poze. Chak ane, m gon kouri monte kouri desann pou m ap fè. Pran desepsyon nan men moun. Pran imilyasyon nan men moun. Pou sèl lekòl timoun. Ouff! M mande Bondye kot peyi sa prale. M mande kot jenès sa prale. Jenès sa ap fin depafini konsa. Lontan, nan epòk pa m, byenke m pa t gen chans m al lekòl, mwen kwè depi l fè sizè di maten, timoun sou do kay, y ap etidye anvan y al lekòl. Aprè yon ti tan, lè yo sot lekòl ankò, fin manje, fin benyen, sizè aprè midi, sou do kay ankò, y ap etidye pi rèd. Men kounye a papa, hey! Bagay kreye telefòn sa, Bondye! Tout jounen sou TikTok, sou Instagram, Facebook, la sèlman yo rete. Kat Stanley wi papa Bondye, Stanley ki konn ap pote mwayèn ban m lekòl. Kounye a Stanley sou TikTok, Facebook li rete. Kounye a timoun sa yo m ap fè tèt cho pou yo? Non monchè, m ap fè tèt cho pou timoun sa yo ankò. Kazèk, kòman w ye menm kazèk? Gason nèg la wi, kòman w ye? Bon, ou konnen mwen anfòm wi. M ap Apre sa, mwen renmen jan w ap frape wi. Malgre m wè gen kèk ti fay men fò jere bagay yo Kazèk. Fò jere bagay yo konnen. Fò bay bon sèvis. Yon kazèk tankou mwen, m ka gen fay lakay mwen? Men se sa, mwen renmen sa, mwen renmen sa. Mwen fè lwa bò isit la wi. Men se sa l ye. Sa vle di, tout sa m deside se sa l dwe ye wi. Si w ap pale de, pa egzanp, fay, ou ka di m fè fay. Tankou lè yon moun di m yon bagay, m pa tande sa l di a. Wi, ou fè ti neglijans, ou konnen travay ou fò w pran l oserye. Non, se mwen ki chèf. Afè neglijans w ap pale m nan sa pa anyen. Mwen ki chèf, mwen k ap dirije, tout sa m fè bon. Bonswa manmi, bonswa papi. Bonswa cheri, kòman w ye la? Ah, m anfòm manmi. Kote w te ye la depi talè a m pa wè w? Ah manmi, anndan m te ye, m t ap swiv yon live TikTok la. Vwala, men sa m t ap di a. Men sa m t ap di a. Apa kounye a w ap ban m rezon m? Apa kounye a w ap ban m rezon m? Kounye a ou p ap janm pale nan tèt mwen ankò. Apèn nou t ap pale sa la. Apa kounye a men l di w nan yon live TikTok li te ye. Men ki mal ki gen nan sa? Non, non, m pa dakò. Bay lekòl sa a, ou t ap pale avè m nan, m pa nan bay lekòl sa ankò, wè. Nan TikTok li te ye. Olye l pran liv li pou l etidye, men li ret nan TikTok. Epi men w ap vin bay chèf lekòl. Non, se moman pou pran liv ou. TikTok la, se apre pou bay. Ou pa menm etidye. Wè nivo timoun sanwont konsa. Pou timoun nan pran tan. Pou se mòd moun sa yo bal manje pou lal manje nan men yo. Pou l pa wont lap vin pale w de manje l manje vant li plen. Epi l pa wont ankò lap vin pale w de afè lekòl. Sa dam sa pou sanble pa vin mwayen lal manje nan men misye. Ah timoun vre oo jenerasyon sa. E mwen kwè sa m ta fè l wi.